Hello, hello, hello timoun, kòman nou ye, kòman nou ye? Se Rosa ki monte nan kay la jodi an. Videyo pou jodi an timoun, mwen vin montre nou kisa mwen itilize ki fè cheve m boukle. Mwen pa mete grèf, mwen pa mete alonj, mwen pa mete pèmanant, men sa mwen itilize pou cheve m boukle, e li mwen toujou itilize, ki se Salon Lay. Salon Lay la, mwen ka di nou se yon mak li ye, men anndan w ap jwenn anpil pwodui. Ok, sa se yon jèl mwen itilize. Mwen te konn itilize youn ki se mas, sa vle di pou lave cheve w avan, aprè sa pou mete l, te kon se yon krèm pou mete l, li fè cheve a soup, aprè sa pou ka itilize lòt yo. Piske cheve m deja abitye avè yo deja, mwen pa itilize mas lan ankò, mwen itilize jèl sa. Mwen itilize jèl sa pou boukle cheve a. Ok, mwen gen sa ankò ki se Activadol, li menm ankò li boukle cheve a tou. Ou fin lave cheve a pou byen seche cheve a, ou byen seche l, apre sa pou pase l nan tèt ou. Pwochèn fwa m ap montre nou kòman mwen mete l e kòman l fè cheve m byen e l fè cheve m boukle. Ok, yo vrèman santi bon, yo fè cheve a gen bon sant timoun. Ok, nou ka wè la ankò, sa se yon shampoo, non, sa se rens lan. N ap wè mwen pran lalwa paske cheve m gen anpil kap, cheve m gen kap anpil pou lalwa ka ede m avèk kap yo. Mwen tèlman gen kap, si m penyen, penyen an pa ka fè anpil tan avèk mwen, paske mwen tèlman grate m, fò m delage yo pou mwen lave cheve m. Ok timoun, mwen pral montre nou ankò ki se sa ankò ki se yon krèm. Sa ki se yon krèm, epi li menm ankò tou, ou wè l make krèm pa la penti a, sa vle di pou penyen, ou ka fè l menm jan an tou, menm jan w ap itilize jèl la, e konsa yo itilize l tou. Ou lave cheve a, epi ou seche cheve a, epi pou itilize l, ok? Se yon jan m te ka di, se yon tretman li ye, fòk ou itilize yo jan ke li ekri a. Tout esplikasyon yo sou li, lè m ap montre nou, lè m ap mete l, epi m ap ka eksplike nou plis de li. Jan nou wè la ankò timoun, mwen genyen yon lwil pou m pase nan cheve a, pou mwen mikse, byen mikse nan cheve m, apre sa pou mwen, si se nan aprè midi mwen pase l, nan demen si Dye vle lè m leve, fòk mwen lave cheve m, si m mete l nan maten, men nan aprè midi fòk mwen lave cheve m, fòk mwen pa kite l, paske se yon pwodui, se sa ki make sou li. Mwen di nou lè m ap mete l, m ap ban nou plis esplikasyon sou li. Se yon je mwen achte. Mwen genyen sa, mwen genyen sa ankò, ki se yon lwil pou pase nan kwi tèt ou. Pou pase nan kwi tèt ou, ou pa menm jan avèk sa mwen sot montre nou an la, ou pase nan kwi cheve a, apre sa ou trese cheve a, apre yon tan menm jan a lòt lan, pou lave cheve a, pou retire l, paske se yon tretman li ye. Nou ka wè mwen genyen sa pou rasin nan. Mwen sot genyen yon se pou te cheve, mwen gen sa ankò, se pou rasin, sa ankò, se pou rasin ankò. Ou pase l epi ou fè menm jan, yo tout gen fonksyon yo, ou pase l epi ou fè menm jan an, ou lave cheve a, sa depan de lè ou mete l la. La ankò, mwen genyen yon jèl, jèl definisyon, epi se lalwa, mwen di nou, cheve m gen anpil kap, mwen pran lalwa pou ka ede m avèk kap yo nan cheve m. Sa ankò se yon jèl, ou lave cheve w, byen seche l, epi ou pase l. Li pa menm jan a sa, sa se yon jèl tankou se jèl Ayiti, men sa se yon jèl li tou blan, li pa, li tankou se yon krèm li ye, men li boukle cheve. Se anpil brezilyèn isit lan sèvi avè l, sa ki gen tèt grenn menm jan avè nou yo, yo sèvi avè l, menm sa ki pa gen tèt grenn yo tou, yo itilize l anpil. Lè w wè cheve moun nan boukle, genyen se konsa cheve yo ye, men genyen se yo itilize pwodui avèk cheve, paske cheve yo renmen gen bèt. Si yo pa pran swen, y ap gen bèt. Cheve brezilyèn yo renmen gen bèt, toutan y ap grate. Se lè w ap travay menm kote avè yo pou wè kòman y ap grate tèt yo plen bèt, plen ti bèt. Sa se shampoo a. Mwen itilize shampoo a pou kap la osi. Nou konnen shampoo lè nou fin lave cheve nou a shampoo epi nou mete rens pou nou ka, pou cheve a ka mòl. Lè w wè m mete shampoo sa nan tèt mwen, li fè cheve m byen rèd. Men lè w wè m vin mete rens lan, li vin fè shampoo a byen, li vin fè cheve m byen mòl, li fè cheve m byen mòl, apre sa mwen seche yo, apre yo boukle, menm ke mwen pa pase pwodui an, paske cheve m gentan abitye. Mwen te fè anpil tan m pa t pase l, m te fè anpil tan m pa t itilize pwodui a, apre sa lè m vin pase, m pa pran tan, byen rapid, cheve m boukle. M ap montre nou kòman m ap mete l timoun. Pwochèn fwa lè m ap mete l, m ap montre nou. Mwen p ap mete l jodi a, mwen te jis bezwen montre nou kisa m itilize ki fè cheve m boukle. Se pa jèl mwen itilize, e pa jèl Ayiti a mwen itilize, se pa kèl mwen mete, mwen mete sa yo. Yon pwodui natirèl li ye, nou ka mete si nou pa deside mete grèf, nou pa deside mete alonj, nou ka itilize pwodui sa yo timoun, yo byen bon. Yo fè cheve a santi bon, ou kenbe cheve w pwòp, konnen fi, fòk cheve w toujou pwòp, santi bon. Ok timoun, se tout sa mwen te pote pou nou nan ti videyo a. Pwochèn fwa lè m ap mete l, m ap montre nou kòman mwen itilize l. Ok timoun, mwen, pa bliye Jezi renmen nou, l ap retounen ranmase pye nou. Ok? Pwochèn fwa lè m ap mete l, m ap montre nou sa. Pa, n ap pase yon bòn jounen, sa depan de lè nou pral gade videyo a, pase yon bòn jounen nan le Senyè. Ok? Bye bye!